Sa pitit sa ki la menm? Bon, monchè, e tifi sa, se, bon, mèt di w se mwen k papa l. A di e pa mwen k fè li, men se pitit mwen, e kòm se pitit mwen li ye. Paske se pitit yon frè m li ye. Men frè m nan mouri, manman l mouri. E kounye a la tifi sa la, e nan men m li grandi, se mwen k konn tout e di tout li. Gason pot diven an ban mwen. Ti fanm desann jwenn mwen. Sa pitit sa ki la menm? Bon, monchè, e tifi sa, se, bon, mèt di w se mwen k papa l. A di e pa mwen k fè li, men se pitit mwen, e kòm se pitit mwen li ye. Paske se pitit yon frè m li ye. Men frè m nan mouri, manman l mouri. E kounye a la tifi sa la, e nan men m li grandi, se mwen k konn tout e di tout li. Kounye a la, se mwen k reskonsab li, k ap peye lekòl pou li. Oubyen yon jou konsa m rete, m t al nan travay, epi se lè m gade, bon mwen m fè travay mason, konprann? M fè travay mason, epi pandan se tan m vini, epi menm kote a, lè m gade, m wè manzè vini yon ti apremidi ansanm avèk yon mesye sou yon machin. Kounye a, lè l desann machin nan, l antre. Kounye a, lè m poze l kesyon, m mande l, kisa mesye sa a ye pou li? Li di m, bon, mesye sa a, l te jwenn li sou wout la, l te ofri l woulib, bagay sa yo, li vin mete l la. M di, bon, èske ou rekonèt li? Vin avè l, w ap pran woulib nan men moun, èske ou rekonèt li? Li di, wi, mesye a di l men ki kote l rete, bagay sa yo. Li di li mèt moute machin nan ansanm avè l. Bon, kounye a la, li vin gen kontak, ap pale ansanm avè li, l ap esplike m misye renmen l, ap pale ansanm avè l. M di sèlman, èske ou rekonèt mesye sa a byen, ou kite l ap vin ba w woulib, li di w isit li renmen w? Kounye a, li di wi, misye di l pa gen madanm, li pa gen mennaj, li pa gen anyen. Kounye a la, men manzè vin gen yon telefòn, men lè anlè m sispèk, m wè li toujou gen yon ti pale an kachèt ansanm ak misye. M di, sèlman fèt atansyon. E pase fò w konn yon moun anvan ou nan kontak ap pale avè l nan telefòn. Wi. Kounye a, o, o, se apre, se an apre, kounye a lè m gade, sou li toujou. Moun yo vin gen kontak yo nan telefòn, mwen menm ou konnen mwen m pa chita m ap mache nan travay. Kounye a se apre, lè moun yo vin ansanm. Tande? Yo vin ansanm, men misye vin, e apre m ap aprann misye vin gen, te gen madanm. Madanm, enhen, misye yon mesye marye l ye. Tande? Kounye a la, m pa ka di w kisa k pase, de madanm misye vin voye yon kou sou manzè. Manzè vin depafini sou pye. Tande? Jan w wè manzè a la, e pa t li menm sa. Sa vle di se yon gwo fanm li te ye? Enhen, se yon gwo moun li te ye, gade. Se di, se wè pou ta wè eta manzè te ye. Kounye a menm kote a, lè m ap pale sa avèk yon zanmi m, m ap di lajan m ap depanse pou tifi sa a, m pa ka jwenn solisyon pou li. Kòmsi w ap pote lopital avè l? M lopital, m tout kote avè li, ap chèche medsen fèy. Kounye a se menm kote a, m gen yon ti granmoun, ou konnen lè w ap mache, ou toujou gen zanmi. Kounye a lè m ap pale sa ansanm avè l, li di m monchè, li gen yon manbo ki konn fè bon travay, li konn travay lakay li. Si e pa mwen ki ta pi devèn, m te ka pran yon chans lakay li. Pou m te vin tante yon chans. Enben, dit laverite vre, m pa fè tèt m vin kay manbo sa. Tande? Kounye a, menm lè m vini an vre, enben depi sou premye dòz li ba li, li freksonnen li ban mwen, m al avè l, m wè manzè kòmanse. Men sa k pase menm? Sa l te genyen? Kòmsi. Bon, manzè ap depafini sou pye. Mistè a vin moute. Kounye a, lè manbo a rele mistè a, l vin moute, li di m se madan marye a ki atake manzè. Kòmsi l moute nèg lan? Enhen, li atake l. Kounye a, pwoblèm sa a vin rive grav nan men m kounye a la, men lè m vin la vre, enben manbo a vin travay pou li, enben men manzè jounen jodi a. Kòmanse pa pli mal, manzè pa pli mal. Enben oke, dakò. Men pitit la, gason. Atann mwen nan badji a, gason. Poukisa se lè w fin benyen timoun nan manbo? Paske e la pou m vin benyen, paske dlo sa a se dlo m trete moun. Nan basen sa a? Wi, se ladann m trete moun. Jan m wè l sal sa la manbo? Wi. Konsa w vin trete moun nan dlo? Wi, se ladann m trete moun. Kote w wè l ye la avèk yon galon dlo la, menm kote a m bay moun nan la, m di l men al fè solisyon pou pitit la mwen. Sa vle di yon moun gen dwa pa vin la w ba l yon galon dlo, l ap fè tretman? Wi, l ap fè tretman pitit la. Sa vle di depi w pran yon galon dlo sa la ou ba l yon moun la, l ap ka fè dlo bèl chans avè l? Tout tretman w bezwen nan lasous sa w ap jwenn li. Jan. Demwazèl la vin jwenn mwen. Ap travay pou maladi a. Wi, pa vin avèk limyè. Maladi a. Demwazèl al chita. Gason men sa w pral fè avèk pijon sa. Manbo, e kisa m fè a pijon an menm? W ap pral avèk pijon an. Wi. W ap pran pijon an, w pral avè l. W ap pase yon premye kalfou. Menm kote w ap tounen yon dezyèm kalfou. W ap prale twazyèm kalfou a, w ap lage pijon an. Rive w rive, pa gad dèyè, ale. Ou di konsa pou m al gade ki direksyon pijon an ap pran? Wi, piga l gade ki direksyon pijon an ap pran. Si l gade ki direksyon pijon an ap pran, menm kote a maladi a ap tounen sou fi a ankò. Ou tande? Ah byen, ok, dakò. Bon, ou granmoun, ou. Wi, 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 m ap kenbe mo dòd la, dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Wi. Travay m fè nan Badji, menm kote a, m bay lajan pou lajan. Menm kote a, kondisyon ou pran, si w vle ou ka bay 2 bèf, si w vle ou ka bay yon bèf. Selon kondisyon ou pran. Sa e kontra pou bèf? Wi. Ann aprè? Ann aprè, menm kote a, e m bay boul nan lakou m. An ou bay bòlèt? Wi. An ou bay bòlèt tou? Wi. Chak ki lè ou fè bòlèt ou menm? Mwen m fè bòlèt madi, mèkredi. An 2 jou sa ou fè bòlèt? Wi, 2 jou sa m fè bòlèt. Sa vle di si w pa fè l madi, w ap fè l mèkredi? M fè l mèkredi. Si yon moun ta renmen kontakte w, kisa l ka fè? Badjikan an k ap bay nimewo a mwen, tankou lè m pa la, Badjikan an ka travay pou mwen, paske menm kote a, se Badjikan an k ap la pou l travay, paske lè m angaje konsa, se Badjikan an k ansanm avè m. An, sa vle di, si patnè sa m wè la, e Badjikan w? Wi, Badjikan m, paske lè m pa la, e li menm k ap travay mwen. Ban m nimewo an pou m ba w non Badjikan. Nimewo a se 35 69 54 31. Sa vle di, depi yo rele manbo an, y ap jwenn ou? Wi. Men èske manbo ou aksepte pou moun rele w sou kòl videyo? Wi, apèl videyo pou yo ban mwen. Apèl videyo, m pa nan rele menm kote a pou moun pral pale sou videyo pa m, apèl videyo pou yo ban mwen. Ban m di w yon bagay manbo, ki lè w ap voye moun sa yo ale la? Moun sa yo la, m pral voye yo ale la talè la. Paske fi a deja trete. Ok. Paske pou eta fi a te vini an, m deja trete fi a, m voye l ale.